ap ou, n ap tande ou rakonte n istwa Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Gen de bagay ki rive w nan lavi, ou mande kòman w fè la toujou, kòman w fè egziste toujou. Men yo toujou di tout sa k pa touye w rann ou pi fò. Jodi a, m genyen avè m yon sipè envite ki se Shama. Shama, byenveni sou plato Tabou. Mèsi Léonica, bonsoir, se yon plezi pou m la aprèmidi a. Shama, ou se yon moun yo soti lwen avè l, Bondye soti lwen avè l. Èske ou ka rakonte nou istwa w? Anfèt, se yon long istwa, tankou moun yo toujou konn di, men pa m nan se vrèman yon long istwa. Paske an 2017, se te an oktòb, pli presizeman le 3 oktòb 2017, m te genyen avèk mwen yon zanmi m, Gaël. Gaël te soti Sendomeng pou fen septanm. Se te toujou kòmsi m ta ka di w yon koutim, se yon abitid. Chak lè sa yo, chak peryòd sa yo, Gaël toujou vin lakay la epi pase anivèsè li avèk fanmi mwen. Se konsa nan apre nan aswè nou te soti. Men septanm fini pou ale nan debi oktòb. Lè l vini Ayiti, nou soti ansanm. Se te mwen menm, Gaël, Fania, Anne Rose, se te nou 4, nou soti pou nou enjoy tout sa. Fò m ka di w ke nou te antre yon ti jan ta. Men le landemen, jan m t ap di w lan, l ap 3 oktòb, m t ap genyen pou m ale nan sant lan nan ri Zewo, kote ke m te gen yon peryòd de staj ke m te dwe fini. Kounye an, m rantre lakay la nan 2 zè di maten. Lè pou m leve kounye a la, pou m ale nan sant lan, m pa kapab. M pa kapab. Kounye an, te gen posibilite, alò m te gen posibilite pou m soti avèk machin, men w konnen avèk trafik ki genyen le maten, lekòl ap rantre, tou sa. M di m ap pran yon moto pito, motosiklèt 2 wou, paske alepòk pa t vrèman konn gen 3 wou jan sa ye la kounye a nan lari an. Epi se konsa m te deside pran yon moto 2 wou, m ale nan sant lan. Lè nou vin rive nan bò Kach pou monte Belè, epi chofè a di m konsa, Mis lan, sa w panse si nou pase pa Belè, paske trafik la yon ti jan se. Kounye a la, mwen di l konsa ke bon, pa gen pwoblèm, okontrè l ap pi bon pou mwen paske m gon lè. Epòk la m te nan klinik ekstèn, se te prèske mwen menm ki t ap nan sèvis lan pou jou an. Kounye a la, m di pa gen pwoblèm, akselere. Se de la etan, bon, nou pran Belè, men Bondye, fò m ka di sa. Paske lè yon moun ou pran yon chòk nan tèt, se aprè, se lè w fin frape, ou p ap konn moun, jan moun yo di bagay la, w ap pèdi konesans, se aprè w fin frape. Bondye fè yon bagay ki tèlman ekstraòdinè pou mwen nan peryòd la, m pa konn anyen k ap pase ditou depi avan m pran pant Belè. M pa konnen. Donk sètadi ou sou moto a ou jis gon blackout. Egzakteman, blackout total nan sèvo m, m pa konn anyen. Donk se lè m rive lopital m ap konnen ke m te fè yon aksidan. Le pli souvan lè w pral fè yon aksidan, w ap viv sèn nan, w ap viv tout bagay kote ke ou wè machin nan ap vini ou di mwens ou wè moto a k ap patine tou sa, epi w ap di atansyon, m pa wè anyen, m pa viv anyen. Paske kòmsi lè m ap imajine, kòmsi lè m ap gade foto m aprè videyo m, Kòmsi m ap di Bondye, ou fè yon bagay ekstraòdinè, m pa t ap ka viv tout sa yo. M gen enpresyon avan menm ke m baskile pou m tonbe, mwen t ap gentan pati. Ok, donk, chofè a pran mòn Belè a avè w? Li desann ti pant Belè a. Se a se moman, donk, nou frape, li frape m pa do. Gen yon baskil k ap vini ki pèdi fren. Baskil la pèdi fren, li rantre sou yon pikòp. Se pikòp la. Donk, m ka di endirèkteman, m frape pa baskil la, se pikòp la ki rantre sou moto a, epi l al voye m nan miray. Nan jimnazyòm nan sèlman, nan stad la, egzakteman. Li voye m la, bon, kounye a se aprè, kounye a la, tout sa k vini aprè yo, se sa ke moun ap eksplike kote ke m frape nan miray lan, m tonbe atè, m vin tonbe sou fas. Epi de la etan, se yon lòt chofè moto ankò. Lè la gentan gen plizyè mò, gentan gen plizyè blese, chofè pa m nan gentan mouri. Sur le coup. Yeah. Machin, anpil machin gentan kraze, te gen yon demwazèl, m sonje nan epòk la ki te frape nan basen. Tout sa yo ankò kòmsi m ta ka di w se mirak. Se menm jan wi yo konn ap di pou pitit Bondye, lè w gen pitit Bondye ki mouri ki nan yon simetyè, li enposib pou yon moun vin fè dezòd, vin leve men w, pa gen sa. Akoz de, non, la, nan jou sa m te si ke prezans Bondye te la. Paske demwazèl m ap di w ki te frape nan basen an le jou, lè w gen jan de frakti sa yo, gen 90 pousan de chans pou pa janm ka remache ankò. Donk Bondye te fè gras. Donk mwen menm, lè maten an y ap fè manèv pou al avèk tout moun ki blese, mwen menm m pa reyaji ditou. Kounye a, se yon lòt chofè moto ki vin rive epi l ap di konsa ke poukisa nou pa pran mis lan, poukisa nou pa mennen l lopital? Epi kounye a la gen lòt moun ki di non, men li menm li mouri deja, bagay sa yo. Epi mesye a di konsa, menm si l mouri, l gen fanmi, retire l atè a, bagay sa yo, mete l lopital la, rele fanmi l vin pran l. Se a se moman, lè l ap vire m, epi m di pa manyen m. Ya, men mwen menm m pa t konnen afè pa manyen m, m pa t konnen anyen ditou. Justinien, lè nou rive, men gen bagay kòmsi piblik lan, ayisyen an jeneral. Paske le pli souvan lè w wè w gon kòmsi ou fè yon terib aksidan, ou di mwens nenpòt sa l te ka ye a kòm malèz. Ou rive lopital, moun nan di w ke yo al avèk mwen Justinien m pran premye swen oubyen m pran swen sesi. Sa m ka pran libète pou m di l, se gras a swen sa yo avèk Bondye nan syèl la ki fè m ka vivan toujou. Se pa yon kesyon de premye swen kòmsi m ta ka di w swen ke moun nan resevwa davans lan pa ko anyen devan sa l gen pou l al pran swen nan lòt peyi oubyen lòt bagay konsa. Donk se nan Justinien yo gentan al avèk mwen nan CCU, kote ke m te resevwa swen nesesè ke m t ap bezwen pou m rete an vi. Paske m frape nan tèt, chòk la terib, m ap bay san nan zòrèy, m ap bay san nan ne, m bay san nan bouch, m pa reyaji. E se gras a doktè Jory ki se yon urològ, youn nan urològ ke Kap Ayisyen konnen, yon trè bon urològ. Se doktè Jory k ap di fanmi m pa deplase avèk Shama pou kounya. Paske san yo k ap soti tout nan ekstremite sa yo m ap di w lan, yo potko te ka idantifye èske se siy d'hémorragie basse du crâne. La a, si se te yon bagay konsa, bon, pou kounye a, m pa konnen ki kote m t ap ye, m te ka fou ou dimwens mouri. Yo te kite m jiska 8 jou pou m te plizoumwen estabilize avan menm ke m te deplase pou m al pran lòt swen deyò. Donk, konbyen tan ou te fè nan lopital Justinien? Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. M pa ka priye avèk moun paske fò m pran tan pou m di Bondye mèsi pou chak ti pati nan kò m. Ou ka imajine de 2017 a jodi an, sa fè 7 an depi ke m pa ka manje yon bout kann.